Sa se yon manda, sa se yon otorite, ou gen otorite, aswè a, dènye final, nou sezi manda w, nou sezi manda w, nou sezi pwisans ou, nou sezi pwisans ou. Pase, pase, pase! Gade. M ap pale avè w aswè a. Tokonde ki nan kafou sa. Ki di se ou menm ki mèt milye a. M ap deklanche yon priyè avèk pèp la, m mande ekskiz. Lè m fin preche, m ap deklanche yon priyè avèk pèp la. M swete tout moun ret la pou yo viv priyè a. Kou m fin preche, m ap deklanche yon priyè avè w. M ap de. Epi Dye met lòm nan yon jaden, pandan Dye met lòm nan jaden an, epi lòm dans la présence de Dieu, lòm, Dye pale ak lòm lè l vle, lòm pale ak Bondye lè l vle, epi lòm la. Lòm la. Men Bib la di m konsa, gon nonm k abitye fè dega. Gon nonm djòb li se fè dega. Gon nonm djòb li se gate sa. Gon nonm, gon pèsonaj, djòb li menm se gate. Tout kote l ye l gate sa. Tout kote l ye l fè dega. Tout kote l ye l gaspiye. Tout kote l ye se sa k pa bon sèlman l fè. M pral priye avèk yo demen si Dye vle. Pa wont! Pa wont dyak! Pa wont avili dyak! Pa wont depi w konsa vini pou libere. Amen! E Kris pa bezwen lajan nan men w. Li pa bezwen lòt bagay se sèlman kè w pou ouvri. Demen si Dye vle pou lese l libere w de démon masturbation. Et aussi nous allons prier demain de la prière d'intercession avec jèn fi ki gen mari de nuit. Gon demon Èzili k ap kouche jèn fi. Chak swa, gon demon k vin netwaye yo. Gade, n ap bloke l demen si Dye vle. Amèn. Vini pou avili l demen si Dye vle. Jèn gason ki gen fanm de nuit. Amèn. Des démons k ap kouche avèk yo. E lè demon sa kouche avèk jèn fi, li ba l kansè matris. Legliz la pa tande sa. Kansè matris, li ba l fribòm, li lage vye bagay anndan. Bon, demen si Dye vle, nou pral lage yon dlo pou lave anndan yo. Amèn! Pou lave anndan yo, pou lave anndan jèn fi nou yo. Amèn! Pou yo ka pwodiktiv. O non de Jezi. E mentnan, c'est l'heure d'écouter la parole de Dieu. Et nous avons. Kèlkeswa demon ki kenbe lespri moun, ki kenbe kò moun, ki kenbe nanm moun an kaptivite, pandan menm anlè a, mwen entèpele w, mwen entèpele w, parèt, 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 ak epe k nan men m nan, m frennen w. Ak epe k nan men m nan, m frennen w. Ak epe k nan men m nan, m frennen w. O non de Jezi. Leve men w, leve men w, leve men w, leve men w. Avan m kòmanse preche, leve men w, leve men w. Avan m kòmanse preche, leve men w, leve men w, leve men w. Legliz deklare manda w fini. Ayayay. Legliz deklare manda w fini. Manda w fini. E m frape w. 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 E Charles Robert Darwin nan, yo di misye ne 12 fevriye 1809, tande byen wi, yo di misye ne, tande sa yo di misye, misye kisa? Misye ne. Yo pa di yon senj kale misye, yo di misye ne. Tande byen wi, Charles Darwin wi, nonm misye ki di lòm se desandan senj wi, le 12 fevriye 1809, yo di misye ne, a di misye pran nesans don fanm ak yon gason. Epi yo di misye pral desede, si m pa twonpe mwen, misye pral desede 1882. Misye pral desede 1882, donk misye pral mouri. Nan tan 1809 la a 1882, misye pral mouri a, misye nan vi pa li, misye pa t janm wè yon senj ki tounen yon lòm. Èske l egzak? Ki tounen yon òm, ki tounen yon moun. Poutan ou menm w ap repete sa. Poutan mwen menm, lè w di m nan Jenèz premye, vèsè 26 la, lè l di faisons l'homme à notre image la, epi l di féconde, soyez féconds et multipliez a, epi tande byen wi, remplissez la terre a, epi m wè tout moun, yo di m Adan, li koni Èv, epi l kouche ak Èv, li bay Kayen, li bay Abèl. Èske w la? Epi de la, yo di m latè kòm, latè kontinye ap pleple. Poko janm gon senj ki tounen yon moun. Èske w la? Men depi lè w fèt, depi lè granpapa w di w se yon fanm ak yon gason ki te fè l, ou menm tou, ou wè se yon fanm ak yon gason ki fè w, epi w chita, w ap repete radòt Charles Darwin di.